Hello, hello, bonsoir tout moun. Kòm nou konnen deja, se la Casita del Pelo. Bon, m monte volim telefòn sa paske sa ka rive volim nan. Ok, volim nan ti jan ba. Sa ka rive volim nan on ti jan bese, m pa konnen. Hey, m ap salye tout moun ki pral monte sou live lan. Gentan gen 4 moun sou live lan. Ok, m panse ke gen anpil moun ki t ap swiv sa k t ap pase sou paj mwen jodi an, ansanm avèk paj Maïle. Nòmalman, nòmalman, li pa vrèman jan anpil moun te kapab panse li, paske chak moun panse jan yo vle. Bonsoir, Zéphirin Eliette. Tout moun ka panse sa yo vle. Dayè, mwen menm, sensèman, trè onètman, on moun ou ka panse sa w vle, ou di sa w vle, ou di sa w vle de mwen, sa pa deranje m vrèman. Sa pa deranje m vrèman. Se jis ke mwen aprann anpil bagay. Mwen jis aprann anpil bagay avèk lòm parèy mwen. M jis kontinye aprann, men pa gen anyen ki etone m vrèman. Pa gen anyen ki etone m nan sa ki pase a. Demwazèl lan ki fè tout bagay anpil yo, vrèman vre mwen menm avè l nou te gen yon konvèsasyon. Vrèman vre mwen menm avè l nou te gen yon konvèsasyon. La Reina fanm Tigwav. Ou pa ka di m Maïle pase voice. M te sou live Maïle a, wi. M te sou live Maïle a. Vrèman voice pou Maïle te pase yo. M te di l piga l pase yo. E li koute m, li pa pase yo. Kòm an aprè live lan, mwen a Maïle pale, Maïle di ke li te pran sa nan fason trè vag. Li pa t panse ke bagay la t ap gen tout bagay sa ladan. Li menm sezi menm, li wè jan bagay la vin ye, paske li pa t panse ke se on bagay ki ta pral fè tout zen sa yo. Vrèman, li pa t panse sa. Hello, Michelene, ma chérie, Taisha, Baron, Balhon, m pa konnen. Rodaïla Saint-Fleur, hello. Bon, a moun k ap di konsa ke La Casita del Pelo mouri sou Facebook. Met sa nan tèt ou byen. Si La Casita del Pelo ta mouri sou Facebook, account li p ap janm mouri. Ok? Mete sa nan tèt ou byen. Deja, lè w gade fason mwen pwomote biznis mwen, fason mwen live, fason ke lè m ap prezante perik mwen sou Facebook, ou wè ke m konn sa m ap fè a. M pa kwè ke se ta rale w vin gade m k ap fè zen. Deja, se pa karaktè m fè zen an, m pa renmen sa. M pa renmen sa. Depi 2019, la rentrée a. Mwen di w konn sa k pase, m bay tèt mwen. Paske lè w ap viv nan lavi, fòk ou gen objektif, fòk ou konn valè tèt ou. Etanke yon èt imen, gon bagay ou pa sipoze janm bliye ke ou nan yon sosyete. Se vrè ke tout moun ki nan sosyete a p ap gen menm ideyoloji avèk ou, paske fòmasyon e edikasyon nou diferan. Sa, se youn nan bagay, psikolojikman ou menm k al lekòl, ou sipoze ka aprann viv avè l, aksepte l. Menm si w pa ka tolere l, men gon fason ou vin konpòte w pou evite sa. Kòm mwen te di l, m pa t konnen si Maïle te mete mwen nan live li. Se an aprè kouzen mwen di m konsa, Maïle tou live, m ap tande tout sa w ap di yo la. Tout zen an, se demwazèl la ki fè tout zen sa nèt. Se li menm ki fè tout zen an, paske li gen ti mantalite. Lè yon fanm gen ti mantalite, sa se yon gwo pwoblèm. Ti mantalite, fanm ti mantalite sa yo, se yo menm ki ogmante tout vye maladi ki genyen nan mond lan. Se yo menm, paske ce sont des moun ki prêt à tout. M pa t janm konnen ke ede yon moun te ka gen tout pwoblèm, te ka gen tout pwoblèm sa yo. Medam yo gon bagay lakay yo, yo tèlman, m pa konn ki moun yo frekante, m pa konn ki jan de relasyon yo genyen. Demwazèl la ap viv an Ayiti. Li te vin ekri m yon premye fwa, li te bezwen, li te eksplike m yon bagay ki te sanse te ka di pèsonèl. Bon, alò, m pa ka kwè li enpòtan pou m pa vrèman, menm ke m pa dekòtike l, men m ka pale un peu pou nou ka vrèman gon ide, puiske mwen live, fòk nou vrèman gon ide de sa m ap di a. Li te ekri m, li te di m konsa, l ap viv avèk yon matant li. L ap viv avèk yon matant li, matant lan mete l deyò. Li di matant lan mete l deyò. Li di Kasita, li di, Kasita, kòm mwen wè jan ou ye nan Facebook la, matant mwen mete m deyò, men ki pwoblèm mwen genyen, mwen te renmen avèk yon eleman, men kisa k te pase, eleman an te gon madanm, bagay sa yo, menm maji, yo te menm fè, yo te atake l, bagay sa yo, eksetera. Epi li voye foto l ban mwen. Li di, franchman, li voye foto l avèk yon voice, li di, franchman, m pa wè pou ki rezon Bondye kite se mwen menm k ap pase tout mizè sa a. M di konsa, oh, cheri, on bèl tifi tankou w, pou on nèg ap fè w pase tout mizè sa plis ankò on matant ou, m di, oh. M di, siman matant ou an gèlè gen kèk lòt pitit fi nan kay la, gèlè li pa vle w pran, li pa vle kòmsi si on moun vin wè pitit fi a, pou e ou k jwenn chans lan, konsa mwen te ap fè on ti blag ansanm avèk demwazèl la, bagay sa yo. Epi m di konsa, ah, on bèl tifi tankou w, cheri ou twò bèl, m ap ede w. Paske sa t ap fè m jalouz wi si m wè w al pran, w al annafè avèk on vagabon. Bon, pou on bagay ki te byen senp, ki pa konplike. Anpil nan yo konnen, anpil nan yo ka sou live la, yo ka konn tande ke, yo ka tande live la. Anpil lòt nan yo, dèfwa lè yo ekri mwen, kòman m toujou akeyi yo. Menm kliyan m k ap achte nan men m, si yo vle yo ka di w sa. Lè w wè yon kliyan vini, m toujou trete yo byen. Si yon moun ou pa konn tanperaman m, malchans pou ou tou pa konn tanperaman m. M toujou di yo cheri. M toujou pale avè yo an cheri. M pa t konn si pale avèk yon moun an cheri, jis di yon bagay konsa, te ka bay tout pwoblèm sa a. Te ka bay tout pwoblèm sa a. Epi, se konsa, mwen menm avè l, chak jou, l ap rele m, bagay sa yo. M gon lòt telefòn, yon nimewo prive, li gen nimewo prive a. Epi m vin konsa, konvèsasyon ap mennen konvèsasyon, li vin gen nimewo prive a. Bagay sa yo, nou vin ap pale nan telefòn. Tout tan, nou toujou ap pale nan telefòn. De tou e de ryen, bagay fi a fi. Bagay fi a fi, tout bagay yon moun ka vini, li vrèman eksplike w bagay sa yo. Men, ou konn tande yon moun ki gon pwoblèm, moun nan se yon pèvè li ye. Men, kòm mwen menm a Mayle, te gon epòk nou te vrèman close sou Facebook la. Rezon ke ou ka wè, w ap wè ou pa remake m, kòmsi sou Facebook la, menm jan, menm jan, menm jan, 1. Depi lè m fin fè website mwen, mwen vin gen an, e kòmsi m ta di w website lan, se kòmsi yon biznis anplis m vin gen, li vin fè m gen plis kliyan. Kliyan yo souvan achte sou website lan. Yo achte souvan sou website lan. Gen moun ki Chili, gen moun ki Brezil, yo menm yo achte dirèk ansanm avèk mwen nan WhatsApp, etsetera. Moun ki Ayiti, moun ki an Repiblik Dominikèn, etsetera. Gen moun ki Ozetazini tou ki achte avè m dirèkteman. Konsa genyen tou ki jis achte sou website lan. Youn nan bagay ki fè ke anpil moun ka pa konnen, pou Kasita ta mouri nan Facebook, li ekstrèmeman difisil e m pa wè kòman l t ap egziste. Premyèman, sa ou dwe konnen, ou sipoze si w se yon moun k ap fè lojik. Gade potansyalite moun sa genyen, moun w ap di a. Gade kòman li reyaji sou entènèt la. Gade ki kapasite l genyen. M pa di se mwen ki pi fòme, m pa di m se yon gran entèlektyèl, m pa di sa. Men gade kòman li ye. M alèz nan sa m vin ofri a. E, youn nan rezon m fè anpil siksè, m ka di sa pou Mayle tou, se senserite ansanm avèk kliyan yo. Gen anpil kliyan, dèfwa, yo konn poko jwenn afè yo, yo ki t ap vin ekri bagay sa yo. Lè yo gade wè m te gentan voye bagay yo ba yo, swa ke, paske mwen mete pou yo siyen, pou yo pran yo, yo genlè pa remake si yo kite nòt pou yo ta al pran, yo gendwa pa wè sa. M se yon moun ki gen yon karaktè, m frekan, m pa renmen moun ranse avè m, mwen mache sou 13 mwen pou m pa pile 14 mwen. Tankou m ap di l, m ap repete l. Dèfwa, ou konn vle yon bagay pou vi w, men lefè ke ou manke strik, ou kite nenpòt moun rantre sou ou, sa ka fè w tonbe nan nenpòt dezas ke w pa t menm panse e imajine. Lè dam nan, demwazèl la ap eksplike m tout bagay sa yo, plis anpil lòt bagay, l ap rakonte m bagay sa yo de vi li. L ap rakonte m de vi li, m gen moun k ap eseye rele m sou telefòn nan, mwen live. Nenpòt moun ki ta wè mwen live, m ap fè w konnen ke mwen panse ke mwen adilt ase. Se vre ke gen moun k ap di m ke pa vin pale sou Facebook, men toujou sonje ke gen anpil bagay ki pase jodi an la, jis ban m yon ti tan pou m eksprime m. Paske nan moman an, se sa m fè ki santi m byen. Dayè, se sa k fè touswit lè Mayle fin fè live lan, mwen pa monte live paske m te vrèman an kolè. Mwen te vrèman an kolè. Epi Mayle, m ap tou pwofite di w a tout sè w lan, m ap plis Mitsou, kòm mwen te pale avè w aprè ou te fè live lan, m ap tou pwofite di w mwen vrèman dezole paske lè mwen gade, bon, Se jis ke se, m p ap di ke li nòmal, paske an depi de tou m rete lòm. Hein? Hein? E menm jan otè la di ke l'homme est né bon, c'est la société qui le corrompt. Sa vle di ke menm si sa pa t nan tèt mwen, gon aksyon ou fè ki ka vin mete m an kolè, an kolè ke mwen ka vin aji san m pa t panse. Se sa k fè ke lè m ap gade ou kouri pran yon foto yon demwazèl, m te fè yon foto avè l pandan m t al Ayiti, ou mete, sa vrèman deranje m paske mwen menm a dam nan nou pa gen okenn relasyon de bagay sa ki nan tèt dam nan ke sa dam nan ta vle fè w konprann. E m ap fè w konnen ke dam nan, demwazèl lan ki vin di w tout bagay yo, tankou m te di w deja, kòm moun nan Facebook yo pa t konnen, se yon jalouzi ki fè l reyaji konsa. Paske kòm mwen menm avè l, nou te gen konvèsasyon toutan, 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 nou gen konvèsasyon depi an novanm 2018. Mwen menm a demwazèl la, nou toujou ap pale. Dèfwa, bagay sa yo, li konn pa gen kat sou telefòn li. Paske mwen menm m pa bezwen deplase pou m fè anyen pou moun. M pa bezwen deplase pou m fè transfè pou ou. M pa bezwen deplase pou m mete minit pou ou. Li konn pa gen minit sou telefòn li. Li di, "Oh, cheri, Cassie, bagay sa yo, ou wè ou pa tande m, mwen pa gen entènèt." M di, "Oh, cheri, kòm, ou pa, depi ou tande ekri m sa sèlman, ou ta fè m voye entènèt pou ou, m pa konnen voye minit pou ou." Se konsa, mwen konn konsa. M te ka di w, tankou yon moun ou jis byen avè l sou rezo sosyo a. Ou konprann? Kounya la, e konsa. Kounya, e kòmsi m ta di w tout byen ou fè ansanm avèk yon moun, byen an vin kont ou. Ou poko janm wè sa? Ou fè byen avèk yon moun, kòmsi byen an vin kont ou. Paske moun sa, li pa abitye jwenn moun trete l byen. Si w se yon moun ki t ap trete l tankou lè l te gen pwoblèm nan, w voye yon 30 dola, yon 50 dola ba li, ou te jis di, ah, ki mele bouda m, m konn fi a menm bagay sa yo. Lè sa a, ou pa t ap, lè sa a, ou pa t ap koze avè l, ou pa t ap renmen l, lè sa a, li t ap santi ke ou trete l nòmal paske se a sa li abitye. Se konsa l grandi, se konsa l leve. Paske li se yon fanm, depi yon gason ba l yon bagay, nèg la kouche l. Se sa k fè ke ou konsa tou, li ka gen relasyon ansanm avèk kèk fi an Ayiti, li toujou gen lòt relasyon ansanm avèk yo. Bagay sa yo, se sa k fè ke li panse ke mwen menm ansanm avèk li te gen yon bagay ki serye. Li. Kase nan mouch mwen. Bon, ou wè jan bagay yo pase, tou sa. Li di m konsa. Yes. Li di m konsa, mwen te gen pou m vin al, mwen te gen pou m ale an Ayiti. Li di, li, bagay sa yo. Li, men avan m pa t janm di l. Mwen menm se yon moun lè m pral Ayiti, pa gen moun k ap janm konnen, ou p ap janm wè m mete sa sou entènèt la. Se jis aprè lè m tounen petèt si m gen foto m te fè Ayiti, ou ka wè kèlkeswa kote, depi se Ayiti, e konsa m fè l. Kounya la, e li te toujou ap di, oh Cassie, fòk nou ta wè wi, Cassie, nenpòt lè w vini, fòk nou wè bagay, Cassie, oh m pou ou bebe, oh Cassie, se pou ou m ye bebe, nenpòt lè ou vini an cheri, ou konnen ke m ap tann ou, ou se afè pa m, bagay sa yo, ou se afè pa m. Li menm te di m konsa, si yon jou m al Ayiti, tout kote m fè l ap avè m. Tèlman l p ap ban yon lòt moun chans menm bagay sa yo, paske m konn toujou di l, m pa vrèman gen fanmi ki Ayiti, bagay sa yo. Kounya la, se te konsa. Vwala ke, e an jwen an, m t al Ayiti, m kwè 4 jwen. 4 jwen ki te pase a la. M al Ayiti 4 jwen. Bon, men Flaka Gòda ka sèvi m temwen, Flaka Gòda ou sonje, lè m Ayiti menm a Flaka m pa t ka wè. M te di Flaka fò m wè w, m di Flaka fò m wè w. Menm a Flaka, m wè Flaka anba live la, m di, nou pa t menm ka wè paske nan moman sa a, Ayiti te vrèman gen Ayiti te vrèman gen afè peyi lòk la. Paske pa t vrèman, peyi a pa t vrèman gen aktivite. Si yon moun w al gade zòn 4 jwen, epòk sa yo, m al Ayiti 4 jwen, m te retounen le 11, w ap gade epòk sa yo, pa t vrèman bon, jis nan dat m ap retounen, m ap retounen, lè m ap retounen isi a la, nan jou sa, se paske se sèl machin prive ki te nan lari a, peyi a te pa t bon. Te gen kote w rive, gen kawotchou k ap boule. Kounye a la, kounye a la, li di, kounye a, kòm li te konn di m, kòm li te konn di m konsa ke depi m al Ayiti, fòk nou wè bagay, pou m byen di w, bon, pou m onèt, trè sensè, gen te ti blag m te konn ap fè avè l, m pa t sipoze nan fè l avèk, nan fè l avèk li vrèman, paske, piske pa t vrèman gen anyen ki serye. Men, Rezon k fè m te konn ap fè ti blag sa yo avè l, se pou l ka pa t santi l mal alèz. Paske, s on dam, mwen menm, pran Bondye kòm temwen. M p ap janm vini, franchman, pou m ta, si m ta pran play voice li, si m te konn anrejistre konvèsasyon m avè l, gen anpil bagay, franchman, li te ka menm al tiye tèt li. An depi de tou, m s on fanm, menm jan avè l. Se pa paske li reyaji konsa. Chinaydin, w ap di m Pierre, w ap di m ap depale, cheri. Ki rezon k fè m t ap depale, kòkòt? M pa gen rezon pou m t ap depale. Poukisa? Hein? Paske kòmsi dam nan al di Maïle m te renmen l, bagay sa yo, cheri. Hein? Jis poutèt sa pou m t ap depale? Hein? Si m te vle, m t ap jwe nan ti bouboun li, wi, kòkòt. Ok? W ap di m ap depale. Poukisa m te ka ap depale? Moun nan ap fè e jalouzi l ap fè. Gon bagay ou pa konprann. Ok, cheri. Dayè, pa gen moun la ki sou live la ki peye bil mwen. Dayè, kite mele m, menm si yon fanmi m t ap gade m anba live la la, li panse sa l vle. Se vi pa m. Se vi pa m. Paske w konn poukisa? Lòm pa ka ban m lavi, lòm pa ka fè souf la. Li pa ka met souf de vi a sou mwen. Sèl moun ki ka jije m, se Bondye nan syèl la. Poze w, paske m ka ba w bèl blòk la, epi w p ap ka kontinye gade bèl ti figi m nan k ap pale. Ok? Konnen se yon bann moun bosal laplipa nan nou ye, nou renmen bagay bosal. So, si w pa ka tande m, degaj. Kounye a, vwala ke le 4 jen, Maïle, m ap rele w wi, men fò m fon ti kòmanse fin eksplike kèk bagay dabò. Dakò, cheri? Kounye a la, le 4 jen, lè m vini, m al Ayiti a vrèman, bagay sa yo. Kounye a, li t ap rele m. M di, oh, Ayiti m ye la wi. Li di, Kasi, cheri, se pa vre! Ayiti w ye la, m pa kwè. Oh, ban m ba w apèl videyo, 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 bagay sa yo. M di, menm si m ba w apèl, menm si m pran apèl videyo, kòman w ap fè wè bagay sa yo? Li di konsa, ok, fè foto. Li di, fè foto lari a, ban m wè, bagay sesi sela, patati. M di, ah, si se pou foto lari a, cheri, m te ka fè nenpòt moun Ayiti fè yon foto lari. M di, w sipoze kwè m lè m di w bagay, m di w se Ayiti m ye la. Li di, bon, se depi lè sa l kòmanse ap di. Li di, bon, oh, konsa w te di m, oh wi, si w ap vin Ayiti. Wendy, w ap di m konsa Madivin, Madivin pa desann, ok. W ap vin di m konsa, w ap vin di m konsa, ou te konn di m, oh, depi m vin Ayiti, bagay, depi w vin Ayiti, m ap konnen, m ap sesi, m ap sela. M di, men, oh, e jodi a m vini, rapòt ou konnen. M di konsa, bon, m poko menm rive kote m prale a. M di w tou konnen, wi. M di w tou konnen. Kounye a li di konsa, oh, bagay sa yo. Li di, oh, cheri, sa w pot pou mwen? M di, ah, plizyè bagay. M di plizyè bagay, m di plizyè bagay, m di plizyè bagay. Bagay sa yo rete konsa. Kounye a la, nan aswè, l ap pede sonnen telefòn mwen. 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 Paske depi nan ayewopò lan, mwen te retire sim telefòn mwen, mwen mete yon sim. Yo tou mete yon, ou tou jwenn bagay yo achte nan ayewopò la. Yo mete yon sim Natcom, mwen tou gen nèt, mwen toujou gen entènèt. Kounye a, li ekri m mesaj san kanpe. L ap ekri m pil mesaj san kanpe. Bagay sa yo. L ap voye foto l, toutouni ban mwen. Bagay sa yo, ti men l nan bouboun li. Bagay sa yo, eksetera. Bagay, li di, Casita, oh, cheri, fòk nou wè. Oh, depi lontan m renmen w. Ou twò bon moun, ou twò sesi, ou twò sela. Fòk nou wè, fòk nou wè. Renand Nelson, ma chérie, poukisa m ta oblije fon, poukisa m ta oblije vin fon buzz konsa? Ou panse s on bèl bagay pandan yon moun ap di yon bann bagay sal de ou pou karaktè m, jis pou nou te ka fè m achte de twa grenn, pou nou te ka fè m vann de twa grenn perik? Fò w gen bon sans, ma chérie. Hein? Ann serye. Bon, kliyan m ou yo wè m malgre m pa konn vin fè live. Bon, tout dènyeman la yo, ou menm a zanmi w ap achte. Pandan m pa menm vin fè live, w ap di sa. Pa fè sa. Li pa fè sans. Kounye a la. Epi, kounye a m di, ah, e se nan antèman m vini, wi. Se nan antèman m vini, bagay sa yo, nou p ap vrèman ka wè. Paske li abite wout frè. Manmzèl abite wout frè, bagay sa yo, m di nou p ap ka wè kounye a non, m di men, n ap wè kanmenm, n ap wè kanmenm. Kounye a la, e mwen te ale, mwen te genyen pou m te ale yon lòt kote, an pwovens. Mwen te ale Ench, epi, pandan mwen pral Ench lan, m gen ti zanmi m yo met foto a. Bagay sa yo, ti zanmi m nan wè Maïle te met foto l, voye foto a bay Maïle a. Foto sa a, mwen te mete l nan stati mwen. Foto sa a, mwen te pibliye l sou paj Facebook mwen. M pa wè pou ki rezon li voye foto sa bay Maylie avèk pil pawòl li voye di Maylie yo. M vrèman pa wè. M vrèman pa wè. M vrèman pa wè pou ki rezon li vin fè l konsa, paske foto a te sou paj mwen. Foto a te sou paj mwen, m te mete l sou paj mwen. Kounye a, vwala ke m te fè foto a, li wè foto a sou paj mwen, sou stati mwen. Oh, depi lè tifi a wè foto a sou stati mwen, li mande anraje. Li di m konsa, oh, se sa k fè nou pa t ka wè a? Se sa k fè nou pa t ka wè a? Oh, gade foto w mete, gade foto w mete, bagay. Men, m panse nou anpil nan nou, nou wè foto a deja. Ban m gade m wè si m gen foto a la. Pou nou ta wè si foto sa a gon pwoblèm. Maylie, m wè mesaj ou cheri. Talè m ap ka rele w wi, pa gen pwoblèm, m ap ka rele w, ok? Jis ban m on ti tan tou piti. Paske mwen menm, tann wi, talè wi. Ban m wè. Men ti foto k ap ba l pwoblèm nan. Men li. Men foto k ba l pwoblèm nan ki fè l tou rayi m nan. Depi m met foto a, li wè m met ti foto a, li tonbe di m on bann pawòl. Li di konsa, li di konsa, oh, se sa k fè nou pa t ka wè a. Oh, bagay, bagay sesi sela. Oh, oh, depi yè swa m wè w pa t pran telefòn mwen, m konprann tout bagay. Tifi a tonbe di on pakèt bagay. Oh, paske se on moun fou li ye, l ap di on pakèt bagay, l ap imajine on pakèt bagay, l ap di on pakèt bagay. E, ou wè, moun sa ki sou fo paj sa, m pral bloke w. M pral bloke w, wi. Konn pou ki rezon m pral bloke w? Ou pa ka vini pou w ap di on fi, w ap gade on moun konsa, w ap di ke koko l santi. Hein? E pa paske pa manman w nan konsa, bon, m poko wè kòman m ka bloke w. E pa paske pa manman w nan konsa, tankou depi lè manman w ap leve w, ou ap grandi, ou toujou ap pran movèz odè, pou panse ke tout moun ou wè se konsa, se pa posib. Sa w grandi avè l, li pa fòseman se sa li ye. Se menm jan, si w leve pòv, èske tout moun pòv? Si w leve rich, èske tout moun rich? Non. Li pa fòseman sa. Fòk ou korije bouch ou, fòk w konn sa w ap di. Ok? Florence Ivenka, ma chérie, Florence Ivenka te avè m lè m Ayiti a. Bon, sa se on lòt temwen ankò. Florence Ivenka te avè m. Bon, byen ke Florence Ivenka pa t avè m tout jounen, men li te fè bon ti tan ansanm avè m pandan m te Ayiti a. Kounye a la, se konsa, li kòmanse ap pale bagay poutèt ti foto a. Kounye a la, men, kòm se on tifi ki toujou, chak maten, lè l leve, fò l ap voye foto bagay nan telefòn ou, bagay sesi sela. Kounye a m voye on ti mesaj ba li, e mesaj sa yo li pran, li voye bay Maylie, kote m te di l konsa. M di, oh, m di, oh cheri, ou fache avè m, bagay sa yo, m di, oh, apa m ba ou on ti foto maten an. Kounye a, li voye plizyè ti tonton k ap kriye. Nan mesaj li, nan screenshot li voye bay Maylie yo, gen kote li efase anpil bagay ladan yo. Li efase kote l t ap kriye a, li efase kote li voye ti tonton k ap kriye a, li efase ti tonton kote l ap kriye a. Bagay sa yo plis anpil lòt ti pawòl li te ekri, li efase yo. Li vin ap pase kòmsi pou on sen. L ap pase pou on sen. Kounye a la, li di m konsa, li di m konsa, li di m konsa, oh, m panse ke w te dòmi nan foto sa yo. Oh, li panse m te dòmi nan foto sa yo, m leve nan foto sa yo, sa p ap enterese m, e sa fè l pa t voye l. 10 minit pa pase, li anba live la la. 10 minit pa pase, li voye videyo, bagay, bagay sesi sela, li voye videyo. Oh, mwen menm ki mele m, m ap gade? Oh, l voye yo, m ap gade? Ki mele m? Menm jan nenpòt moun te ka fè. Kounye a la, li di, kounye a lè l fin voye yo, bagay sa yo, m poko menm byen gade bagay. Li poko menm kite m reyaji menm. Li gentan di konsa, li di konsa, oh, ou pa ka pale, ou pa ka sesi, ou pa ka sela, apa w pa menm di anyen, bagay sa yo. M di, cheri, m Ayiti, m a mari m wi kòkòt, sa w ap di m konsa? M di, m Ayiti, m a mari m, gen bagay mwen m ap regle. M pa di w se nan antèman m vini, bagay sa yo. Li fache, li pran pòz li fache. Men m pa t konn si l ta pral fè ta pral di Maylie tout bagay sa yo, eksetera. Gen anpil bagay li te vin di m tou, l ap poze m kesyon. Li poze m yon kesyon, li di m konsa, ok, m toujou wè ou menm a Maylie, bagay se kòkòday. Li di, ou janm wobe a Maylie? Li di, ban m verite. Li di, ban m verite. Bon, jodi a m ta renmen w ban m verite. Bagay sa yo sa fè m santi m byen. M di, ki verite? Li di konsa, pou janm wobe a Maylie? Ou vle di ou menm a Maylie pa janm nan anyen, anyen, anyen? M di, jiskaprezan m ap pale avè w la la, m poko janm wè Maylie a zye ni anfas. M di, kòman nou ta pral nan bagay la? Kounye a li di, o, e mwen menm? Mwen menm avè w, bagay. M di, o, mwen menm avè w? M di, non. M di, ranje jan w ap di pawòl yo. Kounye a li di, non, ou te ka gen yon lòt konvèsasyon ansanm avèk moun nan, gen bagay ou konn ap di a moun nan. M di ke, ou wè Maylie? Maylie te di m, li pa renmen fi. Maylie, kòm ou anba live la, ou te fè live pa w. Li di m, m di, Maylie toujou di m, li pa renmen fi non li menm. Maylie di m, o Kasita, mwen menm m pa t ap janm imajine m pou m ta wè mwen menm yon fi ap manyen m. Bagay sa yo. M di, o, se byen sa, paske Labib pa vle sa. M di se byen sa, paske Labib pa vle sa, Bondye pa vle sa. Bagay sa yo. Kounye a la, kounye a, m di, se sa Maylie te di m. M di, men! Gen yon bagay ki fè m doute. Paske, lè Maylie al Ayiti, mwen menm m pa fin kwè nan Maylie, byen ke l te di m pawòl sa. Kounye a li menm li pran tout pawòl sa yo m te di a, l vin ap fè yo fè tripotay pil pawòl. Li menm ki vin ap poze m kesyon de Maylie, bagay. M di konsa, a, m pa konnen non. Paske Maylie di m li pa nan bagay sa yo, men, gon lè, m t ap poze Maylie kesyon sou yon zanmi l te genyen, bagay sa yo. Maylie, tout moun ka wè lè Maylie al Ayiti, nou wè. Nou wè lè Maylie al Ayiti, nou wè l toujou avèk yon bann ti zanmi. Mwen menm, pa gen moun ki konn wè m a zanmi non. Bagay sa yo. M pa konn anpil zanmi mwen menm. M pa konnen. Kounye a, pandan Maylie, m di konsa, lè Maylie Ayiti, bagay sa yo, Maylie toujou gen anpil ti medam nan otèl avè l. Kounye a la, li di konsa, ey, Magda Pierre, gade, pa pèmèt ou di m rizyèz, tande, al pale konsa avèk manman w. M twouve w byen frekant pou vin anba live mwen, mwen k ap eksprime m, w ap di m rizyèz. Enben, si w ta bezwen teste m, vin avèk ti bouboun ou pou w wè ki reyaksyon m ap fè ladan l, epi lè sa w ap gen vrè repons lan, cheri. Tout moun ki ta bezwen konnen, vin avèk bon ti, vin avèk, oubyen fè menm jan avè l la, bagay sa yo. Ok? Se sa pou fè. Sispann radote anba live la. Kòmanse ouvè ti bouboun pa w voye vini. Merde. N ap nève, bon, m pa vle nève sou live la non. So, dezole. Kounye a la, m di, Maylie toujou avèk yon bann ti medam. Paske m te poze Maylie kesyon, Maylie gen yon zanmi l. Maylie di, Kasita! Si w ta wè entèl, ti tete l kanpe nan lestoma l. Tankou se yon bagay yo plake. Epi, men bèl ti kò l. Jan w wè l seksi a, anlè l ki seksi wi. Anba l, men lajè. Maylie, anba l, men lajè. M di, o, kòman w fè konnen tout bagay sa yo? M di, kòman w fè konn tout bagay sa yo? Li di, non, o, bon, nou konn nan otèl la ansanm, nou pral benyen, nou pral sòti ansanm, nou tout, bagay sa yo. Kounye a, m di, e lòt tèl ti zanmi? M di, e lòt tèl ti zanmi? Bagay sa yo, e konsa. E konsa, nou t ap pale, bagay sa yo. Li menm sa l al fè, e sa fè m padone Maylie. M padone Maylie. E m mande Maylie eskiz paske m te antre nan manman l. Tankou m te toujou di, m te toujou di mwen menm a Maylie, nou pa nan nivo, nou se de jèn fi k ap fè efò, nou pa nan nivo kòmsi pou nou pral nan fè zen sou Facebook. Se manmzèl ki fè Maylie reyaji konsa, e Maylie fè yon bagay ke m apresye anpil, Maylie pa play voice yo. Wè si voice sa yo ta pran lari, m konnen se Maylie avè l ki genyen yo. Byen ke, dayè ou wè, m ap tou di yon moun sa. Menm si w wè mwen menm a Maylie nou gen yon pwoblèm, pa kouri reyaji sou bagay mwen menm a Maylie. Tankou m te di w, Maylie gen bagay li p ap ka fè. Menm jan m ka di, pou mwen tou. Ou konn, Maylie, ou sou live la, tankou, gon dènye kle, gon dènye kle, se dènye kle bouda yon moun li ye. Menm jan tout moun ka gon bagay ou pa vle yon moun konnen. Se sa k fè ke m ka gen yon ti ide ki ka di m, m ka fè Maylie yon ti kredi, li p ap voye voice yo. Byen ke li di m moun, wè tout moun ki di Maylie voye voice yo ba li, paske l pa vle play li, lòt moun k ap fè zen sou Facebook yo. Maylie gentan di m tout sa, m gentan konn tout sa, n ap mande l, n ap mande l pou l ta voye voice yo ba nou. Nou n ap mande l pou l ta voye voice yo ba nou. Bon, pou afè pou m poste demwazèl la, 50% m ka fè l, 50% m ka pa fè l. Paske gen anpil bagay ki fè m mal. Epi, m pa wè l vo lapèn pou m ap pale de yon, kòmsi yon moun ki envizib. Si w ka fè sa, si w ka fè sa, ou konn mayle sou Facebook, bagay gen tan bagay, ou prè pou nenpòt sa k ap vini. Ou pa ka rete, m pa wè l se yon bon ide pou rete pase, pou pèsonn moun pa konnen, tankou, 50% w ka poste a nenpòt moman sou paj mwen an. A nenpòt moman. Sof ke, sa w te konnen m genyen yo, bon, rezon ki fè tou moun nan fè sa, ou wè mwen menm, m pa janm fè moun konfyans. M pa janm fè moun konfyans. Dayè, m se yon moun ki toujou kwè nan sa m li nan Labib, m pa fè moun konfyans. M pa fè moun konfyans ditou. M toujou ap di konsa, ah, m pa gade anyen nan telefòn mwen non. M pa gade anyen nan telefòn mwen. M toujou ap di, cheri, ah, imajine w, gen bagay depi m fin di avè w, m tou delete li. Sa se sa m montre w la, kon bagay ou pa konnen. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa lòt ti medam ki konn ap pale avè m, m ap tou di nou sa. M gon dènye zèl kat pou tout moun ki pale avè m. M gon dènye zèl kat pou tout moun ki pale avè m. Depi w konnen ke se yon bagay ki ka pyeje yon moun, m gon dènye zèl kat pou ou. Paske m p ap bay moun piyay konsa. Ou panse ou pral pase pou yon sen? Non, ou p ap ka pase pou yon sen. Ou p ap ka pase, ou p ap ka pase pou yon sen. Ou p ap ka pase pou yon sen. Se ou menm ki fè tout zen yo, ou di Maylie yon pakèt bagay ki pa t menm jan menm, bagay sa yo, an konprenan ke gon kote ou menm di Maylie konsa, oh, m te gentan wè Maylie, ou menm ou pa menm jan ak Asita, bagay sa yo, men, ou, m pa t gen chwa, m oblije voye bagay sa yo bay Maylie, menm si se anpil bagay ti kò w, bagay. Epi, si Maylie mete yo deyò, se li menm, men mwen menm m p ap mete yo deyò. Epi, anpil moun t ap wè w gon bèl ti kò. Epi, lavi kontinye. Paske m konn wè gen medam ki vin sou rezo sosyo a k ap mete ti kò yo. Se pa, petèt se sa w te vle. Paske m pa wè pou ki rezon w al di Maylie yon bann bagay konsa. E se ou menm ki te konn ap fè pil, se ou menm ki konn ap fè tout bagay. Ban m, mwen, m ap tounen, ban m fè yon ti rele Maylie, paske m wè l ap pede di m rele l. Fòk ou di ke se yon foto ou anni pou yon moun fè a yon moun, ou gentan met yon pil bagay nan tèt ou, ou gentan panse yon pakèt bagay. Ou gentan panse se yon pakèt bagay ki pa menm sa menm. Jis paske ou menm, ou gen afè nan tèt ou. Wi, Maylie. Bon, m p ap fè menm jan avè w non, ou vle m mete w, bon, m pa ka. Ebyen, bon, m mete w sou speaker. Mwen menm m pa menm jan avè w ki te, ou menm ou live, ou mete m sou speaker san. Sou speaker, pa gen pwoblèm. Ou mèt mete m sou speaker. Ou mèt pale, wi. Oh, ou mèt mete m sou speaker. Mwen, ou gentan sou speaker deja, ni ou la. Ok, ou ka pale. Ban m di w, ou konnen ke se demwazèl, gen anpil moun k ap jije m mal paske m poste foto a. M pa poste foto a pou ou non, m poste foto a pou li. Paske se li ki te voye foto a ban mwen. E anplis tou, m bè, moun Facebook, y ap pran pòz yo gen lespri, yo sòt anpil. Paske foto sa Kasita te poste l sou paj li deja. Kisa k etone nou la? Nou ka di m kisa k etone nou nan foto an? Ya, si gen moun k ap swiv paj mwen an. Bon, sèl foto, gen, sèl lòt foto lòt ti dam nan ki pa t sou paj mwen. Sèl ou te poste foto, se pa yon foto an kachèt ke l ye. Kasita te poste foto sa sou paj li deja. Mwen menm sa k fè m poste l, se pou demwazèl lan m poste l. E m te di w sa, Kasita. Ou sonje m te di w sa? Mwen te di w, ah, si w ap ede l, ede l ou fini avèk li. Men afè ke pil pale, l ap voye videyo bòbòt, l ap bay tèt li dwèt, l ap voye ba ou, m te di w. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. M ap oblije fè yon ti retire w. Paske ban m di w, ban m di w byen. Tankou, di yon bagay ki yon ti jan pi senp, bagay sa yo. Paske, an depi de tou, ban m di w, paske an depi de tou, ou konnen m te vrèman apresye l paske mwen menm avè l nou te kòmanse ap pale, se jis sa. Jis sa, epi kisa ankò? Anyen ankò non. Anyen ankò non. Sa k gen ankò? Tande, ou menm se jis yon jwèt ou t ap fè avèk li, men li menm, se li pyeje w, paske li Li pyeje m? E l voye tout ban mwen. Ou konnen byen si m ta vin play voice sa yo sou Facebook, tout moun pral di. Ebyen Maylie, m ap tou repete w sa ankò cheri. M pa renmen lè w di m si w ta vin play yo sou Facebook. Kòm ou di m gen plizyè moun k ap mande w, k ap mande w pou w pase voice yo. Gen anpil moun k ap di w pou w ta pase yo voice yo, pou w ta voye yo ba yo. Dayè m gentan konnen nan men w ak nan men l li ye. Antouka, e sèlman sa m ap di w. Ou wè m te, ou wè, ou te fè yon, w al di konsa, oh, ou mete sou Facebook, w ap di, oh, Casita sispann li telefòn mwen, bagay sa yo. Sa te eksite m e sa fè m te oblije antre nan manman w avèk, paske m ap rele w, ou pa reponn, ou te bezwen fè bagay la rive la. E mwen menm, mwen pa t vle vin nan bagay nan Facebook. Rantre nan manman m tout rantre sa. Okontrè, se nan manman demwazèl la pou ta rantre, paske ou genlè pa wè sa l fè an. Non, men tande tou cheri, lè ou fin pran, lè ou gentan ap met foto moun, w ap mete, w ap mete, w ap ekri, w ap ekri bagay, w ap ekri, w ap ekri anpil bagay sou paj ou. Kounya la, moun yo gentan ap pran paj zen yo, yo, e pa, ey, m gen moun ki voye yo ban mwen tou wi Maylie, yo gentan di m vin al gade w nan paj zen yo, vin al gade w nan, Kòman nouvo a rele? E pa drama non. Gon nouvo pale kijan. Enhen. Yo gentan ap di m vin al gade m nan bagay sa yo. Lè m wè tout bagay sa yo, oh, m sezi. Bagay sa gentan fè pye m fèb wi. Li te vrèman mete m sou chòk wi. Lè m gade m ap rele w pa reponn. Li eksite m, m oblije te tou di, oh, enbyen. Oh. M oblije te di sa. Banm di w, ou wè, fòk ou te wè manti ke l te bay, lè l te di w wi, lè w fèk sot Ayiti avan yè la. Bon, banm poze w kesyon pandan w tou sou live la tout moun ap tande w. Ki rezon ki te pouse w gentan al poste bagay lan? Foto a menm. Non, tande byen, m pa poste l pou ou non, m poste l pou li. Paske m pa konprann tout jwèt l ap jwe an. Ah, enben, cheri, ou wè pwochèn. Bagay la. Ou ekri, ou di li di m di ke men sa m di. Pandan se li voye pil. Banm di w gen pawòl ou pale avèk li Kasika ou pat janm te voye pawòl sa yo ban mwen. Enben li pa tap janm voye yo ba ou! Li pa tap janm voye yo ba ou, se li menm. Se li menm. Kòm banm tou di w yon bagay tou. Èske se te yon ti perik ou te bezwen nan men Maylie? M pa konnen kisa w te bezwen. Men sa k vin pase wi. Mwen menm Kòm li te di m, wè, banm eksplike w. Men sa k fè l tou rayi m nan. M ap tou di sa. Paske lè m al Ayiti a m pa wè avè l. M pa t wè avè l. Li wè m mete foto lòt moun. Epi l di w dòmi avè l. Sa l di? Sa l di? Sa l di? Ki bò m te pase m dòmi avè l la nan rèv li? Bon, Maylie ban m di w yon bagay byen. Antouka, banm fè live la vin pi kout paske. Banm di w, banm di w, fòk ou mande m eskiz paske ou rantre nan boulangèt manman m Kasita. Enben, konbyen fwa pou m mande w li? Hein? Oh, bon m te, depi lè m monte sou live la, m gentan di w, m dezole paske m te di w boul langèt manman w. Epi kounya la, ou vle pou m ap di w eskiz toujou. Mezanmi Maylie, m pa ka. Non, banm di w, w ap pale avè m yon fason ke se kòmsi ou gon pwoblèm avè m. Maylie, banm di w byen, m pa ka gen pwoblèm avè w. Non, m pa ka gen pwoblèm avè w paske avan m te gen pwoblèm avè w. Men ou wè imedyatman ou fin fè live lan, m pa gen pwoblèm avè w ankò. Paske gen bagay ou potko voye yo ban mwen, m potko wè yo, gen bagay m potko tande yo. Lè w vin voye yo ban mwen, mwen wè w te gen rezon. Paske si tifi a di w konsa ke, si tifi a di w konsa ke, mwen di konsa ke, o wi, E Maylie ladann paske Maylie toujou avèk ti medam yo lè l al Ayiti. Hein? Sa pa tap janm fè w plezi? Maylie! Ban m di w. Ban m di w Maylie. M pa nan lojik fanm ap, m pa konnen, m pa konnen, men pou kounya, ou konnen sa m renmen. M renmen kiko m renmen se, mwen. Maylie banm di w bagay, sa e chwa pa w, tout moun fè afè pa yo nan lavi. M pa kont on moun ki fè sa, sa se chwa pa moun nan li fè l. Enben ou menm si w vle kwè m fè l, bagay ki gade w, ok. Dayè fè l ba w prèv kote m te fè l la, jan w ap pale a la, depi lè w sou live la, jan w ap pale a la, fòk ou pale byen, lè w ap di konsa ou menm ou e Kiko, m pa konnen, bagay sesi sela. Mwen m ap raple w sa tou, li te konn ap voye ti foto bagay li ban mwen, m di w konsa ke oh, kite mele m, e menm jan Ou pat vle al gade yon movie epi w pwofite gade. E mwen ki te konn fè l voye yo? Èske m te konn di Èske m te konn di l voye yo ban mwen Maylie? M pa renmen jan w ap pale a. M te konn di l voye yo ban mwen? E anplis, ou wè kòb ou te voye ba li an? Ah, nou p ap pale de sa! E pa de sa n ap pale, oke? E pa de sa n ap pale, oke? Eskize Maylie, epi nou fini la. Ou konnen tout ede w ede l yo, pou li menm se paske li panse mennaj ou ye ki fè w tou ede l? Se paske ou renmen l? Ey Yung Leng ou menm ki sou on fo paj la wap vin dim konsa bagay la ou konn wè kote ou konn wè ou konn wè kote map bagay ansanm avèk fi oubyen ou te pote bouboune ou ban mwen ou te wè m te jwe ladann pa pèmèt ou si se de sim mwen ye enben kòm ou wè sa ou menm kòmanse pote ti bouboune paw vini poum jwe ladann. Ban m di w, Di nou sa deja. Mwen m pa. Gon lòt bagay ankò ke nou pral diskite, paske ou te repete l tout, Maïle, ok, mwen di w konsa, eskize, paske. Pa fèmen non, pa fèmen non, non, Casita. Enben, defwa w ap di pawòl ki pa bezwen nan pale, ou di yo deja, m tande yo deja. Enben, kite m di sa m ap di an, se yon dènye bagay m ap di, epi pa fèmen pou ban m bon jan eksplikasyon sou li. E ou wè Fabiola, m pa zanmi avèk Fabiola ankò, m pa cheri, pa site non ti dam sa. Ou rete sou live mwen an talè a ou di m konn vin di w pawòl sou Fabiola. Non, Maïle, tande wi, men sa m te vle di. Èske w sonje yon bagay nou t ap pale? Ou sonje yon bagay nou t ap pale? Kounye a la menm, se te yon bagay nou t ap pale ki te byen senp, bagay sa yo. Kounye a lè m te di konsa, oh, li yon bèl tifi li ye vre wi, li byen sexy. E sa sèlman, kounye a ou di konsa, ah, bèl tifi li ye, li byen anfòm. E sa sèlman wi, pa t gen anyen ankò non. Kisa k te gen? Non, ban m di w, lè w rete sou live la w di konsa ke o wi Maïle konn vin, ou sonje, oh Maïle ou sonje w konn. Maïle ou pa konn di anyen mal de li, ok, men m tou di sa sou live la, ou pa konn di anyen mal de li, ou pa konn di anyen mal de li. Bon, ok, èske tankou nou pa t ap pale? Bon. Ok, nou t ap. Fabiola ki apresye m anpil. Wi, ou toujou di li apresye w anpil. Bon, èske, ok, bon m raple w yon ti bagay tou. Sa ke, kisa, ou sonje jou sa, kisa w ap si, ban m raple w yon ti bagay tou. Bagay sa yo. Ok, ban m, m ap raple w yon ti bagay tou. Ok, ou pa janm di anyen mal de li. Sa a la verite. Ou toujou di se yon bon ti zanmi, paske mwen menm, lè mwen menm avè w te gen ti pwoblèm on lè a, ou sonje? Ou sonje lè ti zen an? Ya, m sonje ke se li k te Se li k te fè nou byen ankò, bagay sa yo. Se li k te fè nou byen ankò. Kounye a mwen di w konsa, m byen apresye l wi. Sèlman, ou sonje sèlman lè nou te pale de li, ou te jis mande m poukisa mwen menm avè l pa byen ankò. Se sa m te jis mande w, e ou te di m verite a, epi se fini. Men poukisa ke mwen menm avè l nou pa byen ankò. Apre sa, ou te poze m yon kesyon, ou mande m èske Pou jou m wè m renmen avè l te ye, paske lè ke m desann nan otèl la, m toujou nan otèl la. Kouri, m pa konnen Kouri jan non rele a. Ki bagay sa w pale la? Èske e pa ti mennaj mwen? Mwen di w non, m di non. Ki bagay sa nan pale la? Nou tankou yon bann moun ki malad nan tèt. Mwen di w konnen byen mwen menm se bon bagay ki di an, e li m renmen. E li m woy, sa ki di an, pa ki ko yo. Epi tou Mayle, gon bagay ou te di nan live ou, ou di konsa ou menm ou son madan blan, ou ye, ou pa gen ayisyen sesi sela, bagay, ok. Èske ou konnen tankou mwen menm m son madan marye k ap viv a mari m nan kay? Ok, sa w vle di pa la? Èske se mwen ki te konn ap fè tifi a voye bagay yo nan telefòn mwen? Èske m te ka fè moun nan santi l malalèz? M pa renmen mete moun malalèz non. Ou pa wè son moun konsa m ye? M pa ka fè moun nan santi l, kòman m pa, si m te, ok, si m te vle fè yon bagay, lè m ta al Ayiti, sa k t ap pase? M t ap wè avè l. Bagay sa yo, e nan bouch ou m ap tande l di w li te dòmi lakay mwen, li te sesi. Mwen m pa t konn lè l te dòmi lakay mwen an non mwen menm. E nan bouch ou m konn sa. Bon mwen menm ki di m, li di m ke l dòmi ansanm avèk yon lòt al Ayiti an. Ki bò menm? Ki kote? Ki kote m te ye lè sa? Tandis, m konnen ke w te, jiskaske w te gen pou pase nan biznis mwen an pou t al wè li. Bon je fò sonje Ayiti pa t menm bon menm kote. Ayiti te cho. Ok, Ayiti te cho. Kote m te wè avè l? Li t ka konnen. Kote m te wè avè l? Ou pa wè tifi a e fache l fache paske l wè m met foto yon ti zanmi m li panse bagay mal. E li k panse, e li k panse sa yo de mwen. Mwen m pa konnen non mwen menm. M pa konnen non. Wi, se li k lakoz tout bagay sa yo rive la. Mwen menm tou, si m te yon move moun, kisa m t ap fè? Sou Facebook la m pa konnen, sa yo mande m nan m ka ba yo l, m ba yo l, m ba yo l, m fini, m pa nan tout bagay sa m pa di w, imajine w, ban m di w byen, e paske l di matant li te mete l deyò. Ou konn m eksplike w bagay sa yo deja? M di w matant li. M konn tout sa yo. Ebyen, vwala. Ebyen, e pa kounye a pwòp voice ou l kenbe l nan achiv. Ebyen rezon k fè sa e paske m vin pa pale avè l ankò. Li wè m vin pa pale avè l ankò. Li met anpil bagay nan tèt li. Li met anpil bagay nan tèt li. Sa vle di fò m te toujou ap nan pale avè l. Jalouzi an kòmanse depi lè ti foto ou wè m poste a. Dayè ou te poste l deja. Oh, kounye a la, ebyen ok, m pa nan byen a ti medam yo ankò bon. M pa nan pale avè yo ankò. Yo pa bezwen ekri telefòn mwen ankò. Sèl lè n ap achte, e kliyan m, sèl, kounye a sa e sèl a kliyan m ap pale. Ou bezwen achte, ou achte. An aprè sa, ti medam yo nou tout tande, pa vin ekri m, pa vin nan ekri m ankò, paske sa nou fè a vrèman pa fè m byen. Anplis tou, ou sonje afè vòt lan. Ah, ey, sa son kad, sa son lòt bagay diferan. Ban m di w byen. Gen yon bann ti medam ki nan yon konkou. Bon, èske nou pa t sonje yon bagay m te mete, m te di, oh, yo fache, medam yo fache paske m pa vote yo. Kounye a, sa son lòt bagay. Kounye a, mwen pran yon bagay, w ap melanje l avèk yon lòt bagay la kounye a. Kòman w vin sou sa, ban m tou di w. Ti medam. Li pale tout sa yo. Li pale tout sa yo. Oh. Yes. Ey, Ti medam yo jalouz anpil wi, m sezi m wè jan medam yo jalouz. M pa t janm konn si yo jalouz konsa non. Menm sa vle di ou pa ka byen a youn pou byen yon lòt. Ou pa ka zanmi yo menm. Depi w zanmi yo, yo gentan gen pwoblèm, bagay sa yo paske ou pa dwe ede yo. M tou aprann sa. M tou aprann sa. E anplis tou, poukisa w te gentan voye perik sa? Mayle ban, woy, Mayle ban m di w anpil bagay, m ap tou di w sa. Ou konnen biznis mwen sa fi m fè l, m se yon moun ki apresye fanm anpil. Met sa nan tèt ou. Paske fanm sipòte biznis mwen. Lè yon fi vini, li adrese m, li gen yon pwoblèm, mwen pran sa a kè. Epi se tou. Oke? Ok, ok, m konprann. Si, oh, e menm jan Mayle, m te ka gen yon pwoblèm m adrese w. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ou menm kounye a, si ou menm ou vle vin kreye yon lòt relasyon avè m, sa se ou menm. Ou vin ap bay, kòman, èske m ka mete w pou mal alèz? M pa wè kòman m pral mete yon moun mal alèz. Kòman m pral fè pou m ap met moun nan mal alèz? Ok, pou m te di l konsa, oh, ou konn sa k pase cheri, gade, m pa t ap kapab. Sensèman, m pa t ap ka mete l mal alèz. La belle Wisline, Enben cheri, m di w sa deja. Depi se nou, depi se moun k ap pale de sa anba live la, ou konn sa pou pot ban mwen. Ou pa konn nimewo WhatsApp mwen, 781 420 61 41. Si w pa vin achte perik, kòmanse voye ti foto pou w wè. Antouka, ou te mèt, m pa di w pa ede, paske lè w ede, mwen menm, yo p ap jwenn mwen ankò. Men ou pa bezwen. M ka ede yo wi, si yo gen pwoblèm m bay sa, m ba yo 50 dola, e a sa yo abitye. Poko, poko, ankò nan, lè w te sou live mwen an, ou di w gen voice mwen tou. M panse mwen menm avèk ou, e ou pa t gen achiv pou mwen tou. Mayle, ban m di w byen. M ap di w sa la, tou met sa nan tèt ou. Ou wè pou jan m gade jan moun Facebook ye? Depi se moun m pale avè l ki nan Facebook, m gade yon dènye zèl kat pou ou. Ou konn pou ki rezon? Paske nou pa sensè. Mwen m konn kè m, si w pa atake m, m p ap janm fè w anyen. Se konsa m ye. Mayle, e m ap di w sa trè onètman sou live la, e m gen enpresyon ke voice yo ou pa play yo, se paske w konnen m gen kèk ti zèl kat. Ok? M te kòmanse play yo. M play sa k pa trè enpòtan yo. Sa t enpòtan yo, m kite yo la, ou konprann? Kounya la, kòm ou konnen w sou live la, ou vle fè moun yo panse ke bagay, etc. Bagay ke w te play yo. Men Mayle, ou wè nan lavi, m ap tou di nou sa moun Facebook. Depi se moun ou rankontre sou Facebook, ou sipoze gen yon tènye zèl kat pou jwe avè yo. Paske a nenpòt kèl moman. M byen kontan w di m sa paske mwen pa t gen okenn zèl kat pou ou. Ou pa t gen zèl kat pou mwen. Ou pa gen achiv de mwen menm. Men, ou gentan gen, oh, ou pa gen achiv de mwen menm. Bon, ou di m men entèl ap di w bay voice. Ou di m entèl, ou di m entèl. Kat moun ki renmen fè zen sou Facebook ap di w bay voice. Yo an prive, m p ap voye yo, m pa moun pou sa. Poukisa m pral voye yo la? Bon, ou wè la, m fon kalkil. Tou senpleman sa ki etone m nan voice yo, se paske ou konnen ke tankou. Bon, ou menm Bèlanj, sa w ap pale la, èske w konnen l? Èske w konnen l? Èske w konn sa w ap pale a? Gen moun k ap di se jalouzi w ap fè. M pa konprann sa w ap di a la, pale klè. Pale klè cheri. Non, gen moun Facebook ki ka di e jalouzi m ap fè paske dam nan voye voice yo ban mwen, epi. Enben, lòm jalou wi. Moun nan ka jalouz la ou pa konnen tou non. Ou pa ka etone non. Ou pa ka etone non. Bon zanmi fi yo m wè jan nou ye. Si yon moun byen avèk youn. Pou m ba w perik. Bon e machann perik ou ye. Oh, sa w ap pale la? Ah, nan tenten w ap pase m kounya? M gen presyon, ah, kounya w ap fè blag, ebyen ok. Nou kite tout bagay la. Non, se pa blag. M gen pre, ebyen. Ban m di w tou. Ban m di w, m swete ke ou tou pran egzanp de sa. Oh cheri, m pran egzanp byen. Se bagay serye m ap di w lan wi. Si voice sa yo vin play sou Facebook la. Nan ou menm ki lage yo cheri. Ey, ban m di w Mayle. Ou konn sa m. Yo pral di w poukisa w te rive nan tout konvèsasyon sa yo ansanm avèk li. Mayle fèmen bouch ou la tande. Ou ka fè m rakwoche la wi. W ap di m konsa. Non, ou pa bezwen rakwoche. Oh, yo pral di poukisa m te nan tout konvèsasyon sa yo avè l. Paske se te nan telefòn mwen. Sezisman pran. Oh, ki voice li voye ba ou sezisman te pran nan? Lol. Ah, ou konnen yo, Lol. Ou konnen. Antouka, Lol. Antouka, voice la pa gen dwa vin sou Facebook. Lol. Voye yo bay lòt moun, ou konprann? Lol. Oh, bon di m tout moun ki gentan ap mande w yo. Moun yo bezwen konn zen. Enben, ki zen yo ye? Ki voice? Voice, moun ki pale? Kisa k te genyen? Sa m gen. Maniga ban m di w byen. Ou wè? De karaktè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mayle fon ti poze. Ou kòmanse pale twòp la. M fè, m granmoun fè sa m vle, ou konprann? Moun pa ka siveye m, kilè m sòti, kilè m pa sòti, epi pou yo pral bay Mayli! Tande byen, tande byen. M ap repete w sa ankò. Men ou menm pa bliye ke mari w se yon Ayisyen li ye. Oh! Ki mele, sa w ap di la, lè m al Ayiti a cheri, mari m t avè m, ou gèlè tande w pa konprann. M konnen l t avè w. Enben sa m di w, tout bagay ou wè l ap di w yo, se manti yo ye. Se manti yo ye, se nan lespri l. Enben se ou ki chèche sa, se paske w te rive twò lwen avè l. Enben, kòman m te ka di moun nan menm? Ok, pou m te annik di konsa, oh, mwen, kòman m te ka di l? Enben, menm jan tou. Ok, èske w pa t chonje yon pawòl ou te di m yon lè, lè m te poze w yon kesyon? Ou di, oh, e si m di w entèl entèl bagay? Raple w. Anhan. Anhan. Webè, w ap di m la, w ap di m gon je chèch. Gade, w ap fè m bloke w wi. Pa pèmèt ou di m je chèch. M di w sa, m pa gen baton sou mwen la. Ok? Tande, pou jiska mentnan m pa kont on moun ki fè sa. Fafane Port-de-Paix, kle bouda m nan men Mayle. Enben cheri, Mayle gen nenpòt 3 kle bouda l nan men m tou. Se konsa bagay la ye. Ok? Men l sou lig nan la, l tande l. Han. E m gen enpresyon. Non, tou senpleman, jis pou mwen menm, sa se yon sipriz ke l ye. Sipriz? Enben se yon sipriz tou wi, lè m wè voice yo te nan men w cheri. Se yon gwo sipriz pou mwen tou lè m wè voice yo te nan men w cheri. M sipriz. Enben ou konnen byen se li ki te voye yo ban mwen. Enben cheri, puiske li voye yo ba ou, la a mwen gentan konnen ke m gon bagay ki nan men w. E sa fè m pwofite raple w ke Toi aussi, tu as la clé de ton bouda. E anplis tou, san te kache, lè w t ap pale, lè ou menm avè l sou yon sèl kokoday. Mayle, ban m di w. M pa renmen. Mayle, bon, ou menm, depi w wè m byen yon moun tou, depi m fè yon ti pa pale avè w, èske w pa konn ap fè jalouzi? W ap di, oh, m wè lage kokoday la, sesi, sela. Nou menm fanm ayisyèn, nou gon defo. Nou gon defo lakay nou ki pa bon. Nou vle lè yon moun byen avèk nou, fòk moun nan byen avè nou sèlman. Li pa bon. Moun nan ka byen a moun li vle, se defo sa nou genyen ki pa bon. Depi nou byen yon moun, nou pa vle wè moun. Ey, ou gon zanmi w, ou gon zanmi w. Wè, pou enfòmasyon kòm sou live la m pa ka di w. Wè Fabiola e fiyèl mwen li ye, ok? Si w pa t konn sa cheri, jodi a w konn sa. Se fiyèl mwen li ye, ok? Si m pa t konn sa. Enben ok cheri. Fabiola se fiyèl mwen li ye. Ou wè m poste foto fiyèl mwen, bagay, ou ki t ap di, oh, kounya se li k kòkòday ou. Sa sa vle di? Son jalouzi, fò w te di l. Non, m son moun konsa, depi m gon zanmi ke m sensè avèk li, m pa dakò ke pou l pou l gen lòt zanmi, lòt zanmi, non, ebyen apa w al chèche Cheri, Jonadòl m Jonadòl m pa vin pwomote cheve. E bagay mwen y ap pede mete di bagay, sa e sa m vin di, m pa t prepare pou live cheve nan moman sa. Ok se sak fè pa vin dim sa poum fè la non Jonadòl nou wè jan ti Ou sonje lè lè w te poze m kesyon w te mande m wi èske m pa m pa nan kò ou sonje w te poze m kesyon si m pa nan kòl avèk Fabiola sa m te reponn m te di w Cheri m di w non non Ey tifi sa wap di a tifi sa wap di wap site non l lan cheri pou enfòmasyon w mwen di w se fiyèl mwen li ye. Pa mete nonl nan anyen. E wè m te di sou live lan ou pa di anyen mal de li. Epi. Epi se sak fè m vin sou sa paske mwen pa konnen ke mwen di anyen anyen mal de li paske. Se fini. Men raple w ke gon lè m te poze yon kesyon ou te di m te poze yon kesyon de yon moun m di oh tèl moun tèl bagay ou di bon e si m di w tèl bagay tèl moun se tèl e moun mwen l ye sa e te yon jwèt? Ebyen menm jan tou, se bouch ou ki te di l. E si m ta al gade nan voice, nan konvèsasyon avè w, m ka jwenn voice sa. M ka jwenn voice sa. Ou poze moun nan yon kesyon, li di w, oh, poukisa w poze m kesyon de tèl moun? E si m di w moun nan se fanm mwen li, epi ou ri, hahaha, jwèt w ap fè. M te ka di, oh, tande yon pawòl Mayle di, ebyen Mayle tèl bagay, m te ka fè sa tou, m pa fè sa. Non, ban m, m pa sonje. Ou pa sonje? Oh, ou vle m voye l ba ou cheri? M ka raple w wi. Ou vle l tande l cheri? M pa nan bagay sa. Enben Mayle m ap repete w ankò. M ap di w ok sa an nou fini sa la. An nou fè bagay la an granmoun. Bon se pa pou di ke Bondye pa vle moun sa l ye non. Bon pou di egzakteman poukisa m pa renmen manje fèy kasika. Mayle sa se bagay pou al di a moun k ap poze w kesyon de bagay sa. Mwen menm se pa sa. Ok Mayle ou sen. Ou Mayle ok wi ou son ti sen bagay sa yo. Kòm ti fi a e mwen menm li konn voye bagay ban mwen ok mwen menm mwen menm bagay. Mwen pa sen. Kòm ou konprann ke de fi fin fè lanmou apre sa yo pa kab yo pa kab jwenn yon bon nèg ki pou. Clip yo apre. Ah, sa e bagay ki gade yo, mwen m ap raple w. M ap raple, gon bagay manmzèl, gon bagay manmzèl gèlè bliye. Mwen menm ban m di w byen. Si m se yon moun ki mechan Maylie, m te ka lage bagay li. Pa bliye ke mwen m gen vi m deja, men m pa fè sa. Ou konn pwen? E pa tout bagay yon moun fè pou w aji menm jan. Wè, e sa vin montre m anpil bagay. Gen moun ou fon byen pou li, byen an tounen kont ou. Erè m fè, lè l te vin di m fanmi l, matant li mete l deyò, m te dwe di e vre cheri, bagay sa, ah m pa genyen non, m ba l yon 50 dola epi m te fini, m pa t gen okenn konvèsasyon avè l ankò. Se sa pou m te fè. Se jès m te fè avè l la ki te tèlman fè l kontan, kounya la, li vin itilize sa kont mwen jis paske m vini, lè m sot Ayiti, m pa pale avè l ankò, l ap rele m nan telefòn, m pa reponn li ankò. Paske ti medam yo men kòman yo ye. Yo vle si yo zanmi w, ou fon ti ap pale avè yo, fòk ou pa janm gen yon lòt zanmi. Fòk ou byen avè yo sèlman. Men li pa fè sans. Li pa fè sans. Li pa fòseman si m byen yon moun, m met foto yon moun, fò w gentan imajine. Paske depi w gentan met yon foto ansanm avèk yon moun, yo wè yon fi, yo imajine l nan tèt yo. Ok? Yo ka panse sa yo vle de mwen, je m'en fous. Se yon moun ou vle konnen pi byen, ou tande sa m di w l t ap fè a, ebyen pote pa w la vini, w a konnen pi byen. Epi se fini. Maylie, encore une fois, mwen ekskize w paske mwen te mal konprann anpil bagay. Se nòmal ke voice sa yo, lè w genyen yo, w ap toujou panse m se yon moun ki trèt, e mwen montre w tout rès pawòl yo, ou klè sou sa. Reyaksyon w fè, w al poste bagay, w ap di ou pa nan manje fèy, sa te vrèman se yon ensilt m te santi li ye pou mwen. Se sa k fè ke, par émotion, mwen kite emosyon m anpòte m, mwen te oblije di w sèl mo ayisyen depi yo tande ki fè kè yo bat fò a. M te oblije di w li. Si yon moun gade sou paj mwen, m pa janm nan di betiz sou paj mwen. Dakò? Maylie, en un mot, m ka toujou di w toujou kòkòday mwen. Paske, un à un. Match la, match la still nul, chérie. A nenpòt erè ke w fè, a nenpòt erè ke w fè, mwen m raple w ke mwen gen achiv. Ok? Ah, Casita, achiv pa m yo pi bon. Ok? Ebyen, sa w ap fè? E, ban m di w, e achiv pa m yo pi bon, Casita. Men, m pa ta renmen tou kòmsi pou achiv, e pou nou pral nan play. Paske wè si voice sa yo play, Casita moun Facebook se sezisman. Ey, gon moun ki di m ap koze an franse la. Moun sa tèt li pa bon non. Bon. Tande, tande, tande. On moun ki di konsa, oh, m ap koze an franse la. Hey, gèlè an mandaren. Paske, ann serye. Oh, medam yo bann ti bouboun, vagabon ap pede jwe nan ti bouboun yo pou granmesi, pa menm respekte yo menm. Hein, kounye a w ap di m, oh, m ap koze an franse. Tèlman m ta pral fè foli pou ti bouboun nou. E fi nou ye m renmen nou, pa fè m di nou bagay ki pa sa, ok? Korije bouch nou, anba live lan, pa fè m fache. Paske m pa vle joure nou ti medam. Nou konnen Casita renmen nou anpil. Nou dwe, nou sipoze vin achte bèl perik Casita yo. La belle Wisline, yon kout dlo cho, yon kout dlo frèt. Talè a ou fè m fache. Kounye a la ou bezwen joure Maylie. M pa vle pèsonn joure Maylie, paske Maylie pou ryen. Se manmzèl ki pa bon an. E li k pa bon an. Epi tou, li k pèdi. Si m fè yon kòlè la, m al poste. Gen anpil, malgre yo. Maylie, ou wè, kwa, m gen yon lòt paj, m gen paj prive m. Manmzèl pito fè yon fo paj pou l vin gade sa m ap fè sou paj prive a. Mwen bloke l sou WhatsApp mwen. W ap tande? M bloke l sou WhatsApp mwen. Men m te zanmi avè l nan Facebook, nan Facebook prive m nan. Kounye a la, bon, m toujou kite l la. Bagay sa yo, m pa konnen si yon ti jouda l ap fè, li fè erè, li like afè m. W ap tande? Li fè erè a fo paj la. E li bliye! Si yon lè te gon moun nan Facebook la, bagay sa yo, li di, oh, m wè tèl moun te di w tèl bagay, oh, cheri, m wè tèl moun te di w tèl bagay, patati patata, bagay sa yo. M kwè pa t lè zen ti dam nan avèk nèg la. Li te di konsa, oh, men tèl fo paj mwen. Li bliye si l te di m men kiyès ki fo paj li, mwen menm tèt mwen la, m kapte tout bagay, epi m tou wè li k sou fo paj la. Epi m di, oh, li sou paj la. Dèfwa ou gen dwa wè m rete sou paj la, m fè ti bagay komik mwen, sou paj prive m nan, m pa di anyen. E kounye a la se li si l vle. Kounye a si w vle, ou mèt retire tèt ou sou paj prive m nan. Ou ka retire tèt ou. Si w rete la, bagay sa yo, a nenpòt kèl moman lè m gade w, m ka fè yon kòlè, m tou poste w sou paj prive m nan. M gentan gen anpil moun ki sou paj prive m nan ki enkoni, nenpòt 700 konbyen, ki sou paj prive m nan, si m poste w, y ap wè w. Mwen tèlman pa gen lespri, pandan se tan tout voice ou yo ban mwen, men mwen pa janm voye foto kò w ba li. Ah. Apa w ap pale? Li gen tout timoun nan. Li gen tout timoun nan. Ah. Bon, m al gade pè bouboun. Ah. Ah. Enben, pwofite gade yo, ou pa genyen ou menm. Eh, bon m al gade, bon m al gade. Antouka, Fleurine, ou di m tèlman gen may, m fokis sou kòmantè yo pou m pa tande sa Mayle ap di. On moun k ap di ke m fokis sou kòmantè yo. Enben, live la se mwen k ap dirije l. Mennen l jan m vle. E alò? Wi, Mayle. Mwen la. Wi, je t'écoute, je suis là. Sandy Pierre, kounya la ou ta byen renmen, ou ta byen renmen sa la tou. Domaj. Domaj. Ebyen, se te yon reyèl plezi, wi. Pou m klotire, fò m ta. Ou poste ti dam nan li pap parèt lèd, se ou menm si l lage voice baw yo, se ou menm kap parèt lèd. Fafane Port-de-Paix, gen jan ou te konsidere yon moun, aprann sa. Ou konn poukisa m pap poste foto l? M pa konnen. Gen jan ou te konsidere yon moun, ou te gen konvèsasyon ou te gen ansanm avèk yon moun, pa kite erè moun nan fè, ou reyaji menm jan an. Deja m pi gran pase l, m gen plis matirite, m panse ke mwen pi fòme pase l, mwen gen pi bon edikasyon pase l, mwen gen pi bon edikasyon pase l, mwen pa oblije aji pi mal pase l. Ou konn poukisa ki fè m p ap fè l? 1, li se yon moun ki poko fè vi l. Li poko fè vi l. Li pa gen yon, li pa yon moun ki gen yon bon relasyon vrèman. Imedyatman ke mwen ta lage bagay sa yo, sa ka fè m, an un mot, sa ka fè l pèdi chans li, m kapab di. A konsyans pa l, m ap kite l, li menm pou l reflechi pou l wè jan l aji an, li pa bon. E m konnen nan moman konsyans li vrèman pa an pè. Paske li fè zanmi l rele m, li te fè zanmi l rele m, zanmi l ap di m, e Mayle ki te poze l anpil kesyon, Mayle fouye l, Mayle jwe nan tèt li, men m pa konsidere sa paske se li ki te al, se li ki t al ekri Mayle avan, e m pa konn kòman li fè vin gen konvèsasyon sa yo a Mayle jiskaske li arive voye voice sa yo bay Mayle. Ok. Ted Luc, m se sèl fanm ou pap janm jwenn foto kò m ap drive nan pèsòn bagay moun cheri. Mete sa nan tèt ou byen. Ou pap janm jwenn foto kò m ap drive ni nan WhatsApp on moun, nulle part. Sa ou pap janm jwenn sa. Ou konn poukisa? Paske mwen menm tèt mwen byen plase la. Ki rezon m ta genyen pou m ta bagay ansanm avèk on moun? Epi si toutfwa par hasard, par erreur, byen ke sa p ap rive, m ta gen jan nou panse l la, moun sa, anvan menm ke mwen menm avè l ta on kote, fòk telefòn li ta fèmen. Ok? Epi se fini. Mayle, ankò yon fwa, mwen di w eskiz pou sa k te pase yo, paske se manmzèl ki antò, se manmzèl ki antò, ki di w anpil bagay. Mwen menm avè w, nou toujou kòkòday. Nou toujou kòkòday bagay, men gen kèk ti bagay ki pa fè m twò kontan, tou sa, men m padone w, menm jan mwen menm m joure manman w, tankou Mitsou tou, Mitsou plis fò yo, m vrèman dezole paske kòm nou gen menm manman, men reyaksyon Mayle pa t fè m santi m byen. Pa t fè m santi m byen. M panse ke nou tout klè sou sa. Pou fo paj ki pral ekri di Kasita, oh, Kasita sesi, Kasita ou son sela, patati patata. Se Kasita, se pa vi pa w. Di Bondye mèsi ou menm ou pa konsa. Ok? Ou vle panse m konsa, bagay ki gade w. Ok? Bagay ki gade w, cheri. Raple w ke, kèlkeswa moun m ta konn pale avè yo, m ap tou voye mesaj sa a pou nou, lòt medam yo. Kèlkeswa lòt moun m ta konn pale avè nou, bagay sa yo, eksetera. M pa konnen, a nenpòt kèl moman, bagay sa yo, gen de ti foto ki te konn vin jwenn mwen, m pa konnen, paske m p ap janm di yon fi, Oh, ou konnen pa sesi, oh, sesi, m pap mete w mal alèz pou sa. M pap mete w mal alèz pou sa. Bagay sa yo, m pa yon moun ki pral pran sa w te konn pataje avè m pou m lage l sou rezo sosyo. Non. Ditou pa. M pap janm fè sa. Ok? Malbranche. Ou vle m di w li klè? Non, m pa vle voice yo deyò. E ceci dit, m ap di Mayle sa ankò. M konnen l gen fanmi l k ap gade l. Si Mayle, Mayle, si Mayle ta lage voice sa yo pou 1. Mwen di w konsa ke sa p ap fini byen ant mwen menm ak Mayle. Rezon k fè sa, voice yo pa t konvèsasyon mwen menm a Mayle. Yo pa t konvèsasyon mwen menm ak Mayle. Si Mayle ta kite yon moun nan Facebook k ap fè zen, foli ta pran yo, yo ta gen foli, yo ta bezwen gen voice yo, ceci, cela, Mayle w ap vrèman mete tèt ou nan yon bagay ou pa t ap panse, ap imajine. Anplis de sa, mwen pa t imajine mwen menm, ni swete mwen menm k ap vin nan fè live pou m pale tenten nan Facebook, bagay radòt pou anpil moun vin fè fo paj, vin pale kaka anba live mwen. Se youn nan rezon mwen te pran desizyon m an 2019, mwen di m p ap kòmante nan afè moun on fason ke pou pèsòn moun ki pa ka fè lojik, malerezman lavi fè yo du tort, yo sòti nan yon fanmi ki vrèman pa t konn enpòtans on èt vivan, pa ba yo edikasyon, pa voye yo lekòl pou yo panse jounen jodi an la, yo ka vin di sotiz jan paran yo leve anba paj mwen vin ranse. Se sa k fè ke m pa foure bouch mwen nan sa k pa gade m. On moun ou fè afè w, m wè tout zen k ap pase, m pa rantre. On fason ke pou endividi sa yo, pou dechè toksik sa yo rete lwen de paj mwen. Ou pa vle fatra, ou pa vle vè, ou pa lage siwo, ou pa vle mouch, ou pa vle vè, ou pa konsève fatra. Se youn nan rezon mwen pa konsève fatra. Si n ap gade byen, n ap wè se bagay biznis mwen m konn ap poste sou paj mwen. M konn ap poste, depi konbyen tan m konn ap poste, m pa foure dan m nan bagay moun ankò. W ap wè m konn ap poste afè m, m fin fè ti live mwen, si se yon ti blag m ap fè avèk kliyan, m fè yon ti blag ansanm avè w, epi mwen vire bounda m, m ale. Tèlman m wè nou son anpil nan nou vrèman malapri, w ap wè m son moun, m tèlman pa renmen chèche moun kont, si m bezwen fè bagay pou grendon, w ap wè m te gen yon ti bagay granmoun, w ap wè m konn vini m fè l lè m sou plezi, eksetera. Franchman, si manmzèl te gen vrèman konprann pou l te gentan gade ki karaktè moun mwen ye, pou ta gade konbyen transfè m fè pou ou, m se dènye moun pou ta vin ranse, kèlkeswa foli ou ta gen, kèlkeswa bagay ou ta gen, pou ta ale, pou ta vin radote ansanm avèk Mayle, pou koupe konvèsasyon mwen menm avè w yo, pou montre Mayle se ou ki bon, pou montre tankou se mwen yon moun ou t ap play, e ou pa sonje ke sa w te konn voye yo. Paske m toujou ap di w, ah m pa kite bagay sa yo, depi wè m fin gade yo, m efase yo. Men non. Men non cheri. Men non, yo la. M pral voye, m pral debloke w, m pral voye yo ba ou, m pral fè w raple w ke tout sa m gen nan men m. M ap fè w konnen tout sa m gen nan men m yo. M ap raple w de yo pou w ka wè ki kalite dezas ou fè. Raple w ke m fè vi m deja. Raple w ke m fè vi m deja. Dayè, yon lòt bagay ankò, lè m al Ayiti a, m t al a mari m. Dayè, m ap viv a mari m la, l pa janm wè m ap fè de seri de bagay ki pa sa. Raple w m fè vi m deja. Ou menm ou poko fè pa w la. Se pa tout bagay ou fè yon moun. Kèlkeswa sa m te konn di avè w, konvèsasyon m te gen avè w, ou pa t bezwen pran sa. Ou pa t bezwen pran sa pou vini nan Facebook pou ap pote l bay Mayle. M pa konn ki konvèsasyon. E mwen menm, franchman, m ap di, èske pa t gon konvèsasyon ki te louch ant ou menm a Mayle tou ki fè pawòl sa oblije pale? Kòm m pa gen prèv de sa, m pa ka konnen sa k te pase egzakteman. Mayle, fanmi w ap tande, zanmi w, anpil moun ki renmen w ap tande. Voice sa yo pa t an piblik. Malerezman, domaj, nan pale avèk des individus, moun ou pa konnen vrèman, ou wè yo gen bèl ti po, ou wè yo gen bèl ti figi, y ap pale, lè y ap pale, y ap pale byen janti, ou panse se yon ti zanj yo ye, epoutan se yon vye lyon bò lari yo ye. Tankou yon chyen fou yo ye, yon chyen anraje yo ye, ka mòde moun a nenpòt kèl moman, paske se yon chyen ki anraje, li menm bliye mèt li, li ka mòde mèt li. Se sa k fè ke ou arive gen voice sa yo. Rezon k fè w gen voice yo, kòm mwen te di w deja, rezon k fè w genyen yo, se paske depi an jwen, depi lè m sot Ayiti a, mwen pa prèske pale avè l ankò, mwen te gen yon konvèsasyon avè l, mwen bloke l. Mwen bloke l. Manou Jean Baptiste, sa se bagay ki gade plizyè fwaye kraze, bagay sa w ap pale m nan la a, li pa konsène m. Li pa konsène m. Admettons ke fwaye ta kraze e ki p ap fèt, nenpòt sa k rive a, m ap toujou pi byen pozisyone pase manmzèl. Paske mwen menm, gras a Dye, e pa ka yon matant m rete ki pral mete m deyò. Se vre ke w ka rankontre nenpòt bagay dan lavi, men lè w reflechi, mwen m se yon moun ki reflechi, m pa ta ka aji menm jan ansanm avèk manmzèl. Ok? Li pa t ap fè sans. Li pa t ap fè sans. E, tankou m di w, m pral voye yo ba w, m pral debloke w. Paske w pa janm debloke m. Sou tou de telefòn mwen, ou pa janm debloke m. M pral debloke w. M pral debloke w, m pral voye videyo yo, foto yo ba ou pou w ka raple w. Pou w ka raple w vrèman de sa. Paske m pa t janm delete yo vre. Jou wè m di w, ok, mon chéri, m toujou delete yo. M pa kite yo, bagay sa yo, bagay. Men, tankou ou se yon jèn tifi, m te byen apresye w, bagay sa yo, nou te toujou konn ap pale nan telefòn, m pa wè li t ap vrèman byen pou m ta fè sa. Se youn nan rezon ke li trè enpòtan pou ta priye Maylie an gras pou l pa voye bay sa, voice sa yo bay pèsòn lòt moun, paske bagay sa ka gen anpil, ka fè anpil dega. Bagay sa ka fè anpil, anpil dega. Maylie, m ap fèmen live la, raple w ke mwen menm, mwen di w konsa, si voice sa yo, ou ta voye yo ba yon moun, se pi gwo erè w ap fè nan vi w. E, m di l live, sa p ap pase byen ant mwen menm avè w, amwens ke m pa ta ayisyèn. Babay tout moun.